Manman pitit e mare vant. Enfòmasyon konsènan ekip FC Barcelone nan. Nou pral pale de Xavi Hernandez Claus. Ebyen Xavi li menm ki se antrenè ekip FC Barcelone nan, Joan Laporta, prezidan ekip Barcelone nan, li deklare jodi a menm ke Xavi li menm li pap kontinye kontra li e Xavi li menm lap kite ekip FC Barcelone nan definitivman. Ebyen nou konnen ke Xavi te anonse depa li e nan mwa janvye ki sot pase yo, ebyen Xavi te retounen sou desizyon nan, ebyen Joan Laporta li menm ki genlè pa dakò pou Xavi li menm li rete anndan ekip Barcelone nan, ebyen nou konnen ke Xavi li menm ki pase 2 zan edmi anndan ekip Barcelone nan, e Xavi te pote yon fri, menm lè ke ekip Barcelone nan pat atenn objektif ke li te vle atenn nan, men Xavi li menm li te kontribye. Nou konnen ke Xavi e se pa sèlman antrenè Barcelone, e Xavi li menm li se yon fan e Barcelone, e Xavi di konsa ke dimanch lan se pral dènye pasaj li sou ban ekip Barcelone nan, e li santi l fyè, li santi l ere dèske l te antrene ekip fyète lan, e Xavi di konsa ke li swete ekip Barcelone nan long vi e li swete ekip Barcelone nan ale pi lwen, pi lwen ke jan ke li vle l la. Ebyen Xavi di konsa ke menm lè ke li pa antrenè ekip Barcelone nan, a chak match ekip Barcelone nan li menm ap jwe, l ap nan tribin nan paske li te fanatik Barcelone, li se jwè Barcelone e li fanatik Barcelone e li se antrenè ekip Barcelone nan. Ebyen sa enfòmasyon konsènan de Xavi Hernandez, ebyen ki kite ekip Barcelone, k ap kite ekip Barcelone nan, ebyen dimanch k ap vini la nou konnen ekip Barcelone gen pou l jwe dènye match li ansanm avèk ekip Sevilla, ebyen Xavi Hernandez li menm ap bay yon dènye omaj li, ebyen adye lan pou l kite ekip Barcelone nan, ebyen fanatik Barcelone nan e fanatik foutbòl la, nou pako konnen kiyès k ap vin antrene Barcelone nan, men nou konnen ke y ap pale de yon nèg tankou Hansi Flick, nou pako konnen si se misye li menm k ap vin antrene ekip Barcelone nan. E se te zanmi pa w Hanson ki fout, n ap kwaze pou yon lòt videyo.